Bienvenue sou chanèl Dieu seul suffit TV. Maten an nou kontan pou n pote lekti sòm sa pou ou. Le psaume 91 se yonn nan sòm ki pi pwisan nan Bib la. Pawòl Bondye a. Vin fè sòm 91 la avèk mwen. Se yon sòm ki kapab pote benediksyon ak pwoteksyon nan kay ou, tankou nan fanmi ou, ni nan fwaye ou. Se yon sòm ki kapab brize tout lyen dans votre vie. Chak maten, ann fè priyè sa a. Ann fè priyè sa a! Kèlkeswa pwoblèm ki nan lavi w la, pou pran otorite sou li o non de Jezi. Maten an w ap genyen batay la. Wi, w ap genyen batay la zanmi m. Nou pwofetize sou lavi w nan non Jezi, w ap debloke e w ap delivre. Kote sòlda Kris yo, avanse. Avanse. Kòmanse prepare Bib nou. Nou pral tire nan kan lènemi an. Leve kanpe, kèlkeswa moman yo te atake w la, ann repete sa ansanm. Jodi a, o non de Jezi, m ap genyen batay la. Ou menm ki gen yon baka nan fanmi w ki di ou pap gen pitit, leve, pran zam ou. Nou pral tire yon SOS nan kan dyab la. Ann di sa, o non de Jezi, m ap delivre. Repete ansanm, o non de Jezi, m ap debloke. O non de Jezi, m ap geri. O non de Jezi, m ap marye. O non de Jezi, m ap gen pitit. Frè m yo, sè m yo, sèl mwayen pou debloke, se fè priyè pwisant sa a pou di Jezi aji pou ou nan dosye w la, ou pa kapab ankò. Ou lakay ou, ou nan machin ou, ou nan travay la, fè Sòm 91. Wi. Ann koute frè nou an avèk atansyon. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Seyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen pap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò gòch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive ou. W ap rete konsa, w ap gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Seyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kote kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l. M ap fè l viv lontan, m a fè l wè jan m ap delivre l. Amèn, amèn,. Mèsi, Jezi. Sòm 23. Se yon sòm David. Seyè a se gadò mwen, mwen pap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen pap pè anyen, paske, Seyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tou sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Amèn. Alelouya. Sòm 90. Lapriyè Moyiz, sèvitè Bondye a. Seyè, ou te toujou yon pwoteksyon pou nou depi sou tan zansèt nou yo jouk koulye a. Anvan menm ou te kreye mòn yo, anvan ou te fè latè ak tout sa ki ladan l, depi tout tan ak pou tout tan, se Bondye ou ye. Ou di moun se pou yo tounen sa yo te ye. Ou fè yo tounen pousyè ankò. 1000 an pa anyen pou ou, se tankou yon jou. Se tankou jounen ayè ki fin pase a. Se tankou yon ti kadè nan mitan lannuit. Ou fè yo pase tankou yon rèv, tankou pye zèb ki leve yon jou maten. Li grandi, li fleri, nan aswè li fennen, li cheche. Lè ou an kòlè, se fini ou fini ak nou. Lè ou move, ou fè kè nou kase. Ou mete devan je ou tou sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan ou. Ou koupe sou lavi nou paske ou an kòlè. Anvan nou bat je nou, lavi nou fini. Dènye bout nou se swasanndizan. Si nou gen bon sante, n a wè 80 tan. Men avantaj nou jwenn nan tou sa se sèlman tray ak mizè. Talè konsa, nou fin viv, n al fè wout nou. Kilès ki konnen jan ou ka an kòlè? Kilès ki konnen jan pou yo pè ou lè ou move? Moutre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Seyè, kilè w a tounen? Gen pitye pou sèvitè ou yo. Chak maten, voye benediksyon ou sou nou. Konsa, n a chante, n a toujou gen kè kontan. Koulye a, fè kè nou kontan pou menm kantite jou ou te ban nou lapenn, pou menm kantite lane nou pase nan mizè. Fè moun k ap sèvi ou yo wè sa ou ka fè. Fè pitit yo wè jan ou gen pouvwa. Seyè, Bondye nou, pa sispann ban nou favè ou. Fè nou reyisi nan tou sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tou sa n ap fè. Amèn. Alelouya. Sòm 121. Se yon chante pou yo chante lè y ap monte lavil Jerizalèm. Mwen leve je m, mwen gade mòn yo. Mwen di, Kibò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Seyè a. Se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li pap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a pap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la pap kabicha, li pap dòmi. Se Seyè a k ap veye sou ou, l ap kanpe bò dwat ou, tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la pap fè ou anyen, lannuit, lalin nan pap fè ou anyen. Seyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou, li pap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap sòti, depi koulye a ak pou tout tan. Amèn. Alelouya.